Apre ou fin gad videyo sa a, w ap reyalize ke se tout bon Ayiti fini. Wi, se tout bon ke Ayiti fini. Bonjour la famille, kòman nou ye? Byenvini lakay ou sou paj paw la ki se Kite m baw zen. E si ou se yon Ayisyen tout bon vre, pa pase sou videyo sa a san w pa like li, san w pa pataje l bay 10 moun oubyen nan 10 gwoup pou kapab montre plis moun bèl imaj de Ayiti sa yo nan tan lontan. Guys, lè n ap gad imaj sa yo de Ayiti an 1954, kisa nou wè? Kisa nou konprann? Kisa nou konprann tout bon vre de peyi a? Èske nou pa wè kòman gouvèneman bandi, vòlè, gang yo fini avèk peyi a? Hein? N ap gad peyi a, nou wè te gen vi nan peyi a. E m pa konnen si n fè menm remak avè m. Wè fatra? M pa wè sa. M pa wè sa nan videyo yo ditou, ditou, guys. Ditou. Èske nou wè kòman Ayisyen mechan? Èske nou wè kòman Ayisyen mechan? Pou gen yon peyi, yo mete w sou tèt peyi a, kòm prezidan, kòm premye minis, kòm senatè, yon Ayisyen ou ye, epi an 2023, nou pral nan 2024 la, nou pa fè peyi a tounen yon mèvèy. Bon, m p ap bay nou manti, bon, pito Ayiti te rete konsa jan l te ye a, l pa t gen kenn evolisyon. Ayiti te rete konsa. Lè w ap gade, wè moun yo ap viv, e moun yo kontan ke y ap viv, men kounye a la Ayiti, m p ap ba w manti, se sèl souf la moun yo genyen. Guys, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman konplike, vrèman konplike. N ap gade yon pakèt bèl ti machin, bèl ti bagay, epi n ap gade wout yo, se vrèman bèl e vrèman pwòp. Gade, la nou an 1975. Gade jan machin yo pwòp, gade wout yo. Gade wout yo, kòman wout yo pwòp. Wè nan moman sa n ap pale la a, fatra t ap tèlman monte wo, e t ap gen blokis total kapital. Èske nou wè ansyen plak yo, kòman yo te ye, plak machin yo? Yo make Perle des Antilles. E se pa manti, se te yon perle des Antilles vre. Ayiti te bèl, Ayiti te bon. Ayiti te gen a viv, paske chak fwa grann mwen ap pale avè m, grann mwen ap eksplike m kòman sa te ye, mwen wè se te yon bèl, bèl bagay. Guys, se te Ayisyen ki t ap viv nan peyi a alepòk. E nan moman sa m ap pale la, Ayisyen yo vin pi eklere, mond lan vin pi evolye, poukisa peyi a tankou se bak l ap fè, se pa yon peyi k ap avanse? Èske se pa mechan n mechan? Èske se pa mechan n mechan? M ta renmen chak Ayisyen ki tonbe sou videyo sa a, pa sèlman gade l, pa sèlman kòmante, men pataje l pou plis moun kapab wè l, espesyalman pou moun ki nan gouvèneman an, nèg Ariel yo, avèk yon pakèt lòt nasyon kapab wè videyo sa yo. Paske m pa kwè nèg Ariel yo konn ap gade videyo sa yo. Nèg André Michel yo konn ap gade videyo sa yo. Guys, èske nou wè kòman peyi a te pwòp? Èske nou wè? Hein? Èske nou wè? Èske nou wè bèl konstriksyon, bèl bagay ki te gen nan peyi a? La a, n ap reyalize tout bon vre ke peyi a fini. Peyi a fini tout bon, tout bon. E peyi a fini tout bon. Guys, pa bliye follow paj la. Si w ta renmen wè plis videyo konsa, follow paj la. Pataje videyo sa tout kote, tout kote, tout kote. N ap gade la, bèl, bèl ti pisin, otèl, sou tèt mòn. Atche, nèg yo kraze peyi a. La se Miragwàn. Ok, peyi komisè Muscadin, peyi granmoun nan. An 1951, a se lekòl. Se te bèl bagay. Se te bèl, bèl bagay. Guys, lè m ap gad sa yo, kè m kontan, epi kè m ap rache an menm tan. Pou jan m wè nèg yo ap jere peyi a kounya. Ki mechanste nèg yo fè peyi a kounya. M vin wè ke pa gen moun ki renmen peyi a vre. Tout moun se lajan. Tout moun se enterè pèsonèl yo y ap defann. E sa k fè, moun k ap mache nan dèyè pati politik, k ap di pati pa n pi bon, pati pa w pi bon, ann sispann a bagay sa a. Ayiti pa gen pwoblèm politik, pati politik, I'm sorry, pati politik. Ayiti gen pwoblèm moun ki renmen peyi a. Guys, fòk nou renmen peyi a. Fòk nou renmen peyi a. Sispann di pa n pi bon, pa w pi bon. An nou tout goumen pou Ayiti pito olye n ap goumen pou pati pa a lòt. Pou pati pa m pi bon oubyen pati pa w pa bon. Viv Ayiti, ann met tèt ansanm pou nou kapab avanse avèk peyi a. Bye bye. Bonjou, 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 bèl ti ayisyèn mwen sa k ap pale anba videyo sa, m kontan tande vwa w pitit mwen, m byen regrèt ak laj ou, ou pa ka al jwi bèl peyi sa. Men m ap di w mèsi pou videyo sa, m oblije fon jan pou m fè yon YouTube nan videyo a paske li trèman bèl. Paske gen moun ki pa konn Ayiti a, y ap pale de Ayiti men gen anpil nan nou menm ki pa konn Ayiti a. Men m kontan, mèsi bokou dèske peyi a se peyi nou menm lè w pa grandi ladan l, ou pa grandi ladan l, ou wè jan w renmen peyi a, jan w ap pale de peyi a, ebyen pitit mwen se vrèman yon peyi ou pase bèl kay, bèl lari. Men san ke w pa gentan goute manje peyi sa bay, se yon bagay espesyal manje Ayiti a pitit, espesyal manje a, siperyè manje a, manje bon manje òganik la se nan peyi nou li ye. Men aktyèlman, men eta peyi a vin tounen, se jan w wè l la, ou konnen w wè l sou YouTube paske w pale de sa tèlman sa fè w mal pitit mwen an. Kouraj tande pitit fi mwen, men nou pa pèdi. Nou pa pèdi paske nou gen souvni sa a, n ap kite l pou moun ki pa konn peyi a, pou nou aprann moun yo men peyi nou se pa konsa peyi nou te ye, se ansasen, se vòlè, se dyab, pakèt dyab sa yo m pa konn kote yo sòti ki met peyi a nan nivo kote l rive a. Bon, antouka se sèl Bondye k konnen si l ap kite peyi Dayiti fè fen. Fè fen pou pèp, pou vòlè sa yo fè fen peyi Dayiti. M ap mande si Bondye ap kite sa pase. Mèsi bokou, mèsi bokou, mèsi anpil pou moun sa ki fè bèl videyo sa. Li pata m jwenn li, yo pataje l, li rive sou mwen. Mwen m pa ka kenbe l pou kont mwen, fò m fè fanatik mwen yo wè videyo sa. Mèsi byen, ke Bondye beni w. Bye bye.